Kòman w ap pase fèt la la menm? Se bon, fèt la la, fò m ta jwenn yon fanm pou m pase fèt la la, mwa desanm nan la. E m gad si m rele yon fanm si m ap jwenn li la. Menm telefòn mwen ap sonnen san repons menm. Sa k pase menm? Bon, m ap fè yon ti pikòp sou plas la la, m ka jwenn yon fanm la kanmenm ki pase la pandan jounen an la kanmenm. M ap fè yon poze m la kanmenm, m pa ka pa jwenn yon moun. Poze m la kanmenm pandan jounen an la fò m jwenn yon moun. Paske m rele manzè la, m pa ka jwenn manzè, sa k pase menm? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Fò m jwenn yon moun pou m bon sou li kanmenm. Se pa gade talè a vre, mwen pa janm pase. Mwen yon ti fanm la vre. M fè yon ti deplase pi wo a la pase. Kote tan m nan wout la la, m ka jwenn yon ti chòdye la, tèt m pa ka pase desanm nan vre. M fè yon mache. Bonsoir. Kòman w ye? Sa w ap fè la? M ap mache. Oh, yon moun k ap mache san sès? Oblije, depi w gen pwoblèm, fò w mache. Ki pwoblèm ou ka genyen yo? Si m di w pwoblèm mwen, w p ap ka ede m. Non, di m pwoblèm nan, sa m ka fè, si m pa ka 80, si m pa ka 100 pousan, mèt 80, mèt 50 pousan, m ap ka ede w. Kòm ou te di konsa, ou ka ede m 50 pousan, m pa konnen. Bon, ki pwoblèm ou gen? Èske pwoblèm kay ou se nan pwoblèm pou w voye kòb ba moun Ayiti? M gen pwoblèm kay, ke m gen pwoblèm pou m voye kòb ba moun. Ah, byen. Pa gen pwoblèm, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Pa gen pwoblèm. Si yon moun jodi a la menm gen kòb nan moun nan menm soti m pa ka soti, ou pa gen fi ou gen pwoblèm fi menm, pwoblèm pou mwen. E la li rèd la pase si m pa lè m pa genyen e lè ou jwenn fi. Moman ou gen mwayen nan men ou pa ka jwenn fi menm tout kòb sa nan menm m ta soti m pa ka soti menm m twouve sa dwòl. Antouka m poze m la ou pa janm konnen petèt la toujou gen lòt chòdri k pase. M pa ta jodi dimanch m pa ta renmen al dòmi konsa la. Men pa gen pwoblèm non, ou mèt fon ti tann mwen la, m ap fon ti vire, m ap tcheke w talè. N a pale sou sa toujou. Wi, sa m di a m pran ladan l. Ebyen pa gen pwoblèm. Bout dat sa a moun vire li di m tann li la epi mwen te bezwen bon sou mwen. Yo konn se konsa moun bezwen gen fanm, vakabon. Ou prese? M pa twò prese non. Se mwen ap mache yon jan kòmsi yon moun ki pral nan lagè. Kòman w ye menm? Wi, ou kwè moun ki pral nan lagè, sa k pase? M pa pral nan lagè non, men m tankou yon moun te ka pral nan lagè. Ok, ok. Men ban m di w non, bò isi w rete? Tou pre a la. M twouve ou s on bèl timoun. Ou pa jwenn moun ki di w sa? M toujou jwenn sa souvan. Ok. Dja, mwen poko byen di w, bon, m kanpe la, jodi dimanch, se wikenn, bon, mwen m pa t ka ret lakay la poukò m, m jis mwen te soti. Bon, m ap gade kote m te ka jwenn yon moun, petèt m te ka soti, bay, al pran ti plezi ansanm avè l, bon, mwen li difisil pou mwen, bon. E se si mwen ap vin la, m santi kè m ouvri difè ke premye fwa m wè yon bèl timoun konsa k pase la, m di ke m sove, sa w panse? Wi, sa di ke jan m di w la, depi lè w ap vin la, m di bon, m sove paske m poukò m, ou konprann, paske m bezwen yon moun akonpanye m d'une façon tankou le dimanche m soti al pran yon ti plezi sou plas, fè l ansanm avè m, ou konprann. Dèfwa ou konn wè moun ap mache ou wè byen bèl oubyen anfòm, men konn chaje pwoblèm. Ok, m ka konprann. Tout moun gen pwoblèm, men se pwoblèm nan se ki pwoblèm li ye tou? Se m rakonte w, m pa konn si w ap ka ede m. Bon, pou ede a, mwen m prè pou m ede tout moun ki nan bezwen. Ou konprann ak pwoblèm ou paske gen yon moun nan pwoblèm, Bondye dwe ede moun ki nan pwoblèm nan, epi petèt mwen menm se pa ou k pral remèt mwen, gen dwa se yon lòt moun k ap remèt mwen. Sa Sa vle di se jan m di w la. Sa vle di lè w rann yon moun yon sèvis, ou regle yon bagay pou yon moun, se pa li ki pral remèt ou li. Se pi devan w ap rive, gendwa se yon lòt moun Bondye ap voye ki pou vin ede w nan pwoblèm pa w. Sa vle di, di m la kontan w? Wi, m kontan. Monchè, m gen fanmi m Ayiti. M gen konbyen tan isi ke m pa janm ka ede yo. Plis m gen kay pou m peye, m pa ka peye kay, dèfwa m konn ap dòmi nan lari. Dèfwa m panse ak sa anpil pou m wè m yon jèn fi ke m pa ka jwenn moun ki pou ta ede m, pou ta bakòp mwen. M panse anpil. Ou konnen yo gen yon bagay yo di la ki frape m anpil, dòmi nan lari. Ou menm? Wi. Tankou, pafwa lè w dòmi nan lari, ki reyaksyon petèt, ki sa ou konn, kòmsi ki pwoblèm ki konn rive petèt nan lari a ou menm parapò ou dòmi tou pre yon lari kote ki gen moun k ap pase, nou konnen gen vye moun k ap bwè, ki ka menm fè w atanta, sa w panse? Depi w p ap travay, ke ou pa gen fanmi w yon kote, tout bagay prè pou ou. Ok, men si toutfwa ou ta jwenn yon moun ki vle retire w nan sa, èske w ap gen sa avèk, w ap gen sa avèk konsiderasyon pou demen? Wi. Bon, sa vle di ou di fanmi w Ayiti gen pwoblèm. Fanmi w Ayiti gen pwoblèm, pa vre? Wi. Kay pou peye, men kay la konbyen l peye? Kay lan? Non, 300 000 pèso. 300 000 pèso. Ok. E pou fanmi w, mwayen pou voye a, konbyen sa ka koute? M pa konnen, ke m pa nan pòch ou. Kantite w ban mwen. Non, se pa sa, mwen ka konprann, ou pa nan pòch mwen, men konbyen moun ou panse ka voye pou moun lakay ou? Si m jwenn yon 300 000 ankò. Fè 600 000. Men, ban m di w, ou konn lafanmi, bann moun lòt bò yo, reyisi lè mat, ou konn moun sa yo? Ou pa konn ki moun? Fanmi matematik yo ki anba la yo. Antouka, se bagay, se kòb ou gen pwoblèm kòb la, ban m ba w kòb la, ou jis ale, se nan. Chè, ti mannyè la bon sou misye, mesye. Gen nèg se mawozo nèg yo ye mesye gade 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 genlè manzè se dèyè lajan lap mache kase kou gason sou plas la la mesye gade. M pa byen nan pale anpil, m pa koute non cheri paske m panse wap jwenn wap jwenn mwen e wap ret kòb. A tout kò ou ban mwen? Oh! Pa gen pwoblèm. Mesye te kwaze avèm la yon dènye fwa ankò janl te bezwen fouyem nan m te bon sou li gade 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 mawozo a ah wi monchè. Vin pase mizè ba yon fanm kap mache konsa, wap oblije pase mizè nan yon peyi pou bay lajan. Gade, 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 wè gade lajan li ba li. Elas! Yo kite fanm yo Ayiti ap mouri a grangou wi. Sa konsa papa mwen menm ale papa. Oh manzè pa bezwen wèm paske depi l tèlman map vini m pa bezwen pou l rankontre avèm ankò papa. M ale. Menm si ou wè, Bondye di w ede nou tout moun ki nan bezwen, ok? Sa vle di, kòm ou di m, kòm ou di m si m, si m ansanm avè w petèt tout bagay ka nòmal, m panse pi devan ou p ap nan dòmi nan lari ankò, ok? Sa vle di, ou pa ban m kòdone w? Mete l. Oh Jezi, e Bondye k pote w vin sou wout mwen wi. Pa gen pwoblèm cheri, avè m kounye a ou p ap nan dòmi nan lari, tout bagay ap regle, ou konprann sa m vle di w? E non an kòman? M tou ekri non an wi. Ah m wè Sherley. E pa gen pwoblèm. Ebyen m pa kenbe w pase pa gen pwoblèm m ap rele w cheri. Dakò? Ebyen pa gen pwoblèm non. M pa kenbe w nan wout ou. Pa bò isi ou t ap fè? Wi. Pa gen pwoblèm ou mèt ale. Bon, n ap pale pita m ap rele w. Dakò? Bye. Ok cheri. Anfòm. Mache konsa. Toulèka m p ap rete ankò. M pral antre la pou m ka rele, m al fè womans. Ay. Se m ap chita la pou m veye misye men. Ou pa ka vin nan yon peyi ou mawozo konsa men. M ap chita la pou m veye l paske m gentan konnen l p ap pa pase la e dèyè a misye rete. M ap veye l la. Leve lajan ba yon vakabon k ap mache men nou pa konn sa l pral fè. M ap veye misye la. M pa bon sou lòt mawozo a, m bon sou sa. E Bondye ki te voye l sou wout mwen. Li panse l t ap bon sou mwen, m bon sou sa. Yo, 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 leve tèt ou, men. Oh, oh, sa k gen la? Sa k genyen, patnè m? Yo, men kote w mawozo konsa, men? Oh! Kòman mawozo a pase? Ah, monchè. Zanmi, yon fanm m gen la, men. Ki kote w genyen? Ah, w ap tande. Konnen w pa konnen. Ki kote m foto? M sot rankontre. Ki koulè? Yon ti fanm, li rele, li rele. Li monte sou sa, wi. Men, an nou pa, Sherley. E ki koulè rad ki te sou li la? Monchè, la yon ti konsa ye. wouj. Kwè l gon jeans nwa baz. Bon bagay. Yo baz, fanm sa pale pou l te fouye m la wi menn. Se poto m ba manzè wi baz, m di manzè kanpe tann mwen la wi menn. Bon m ap veye manzè lè manzè ap fouye w pa dèyè a la wi menn. Manzè ap fouye m. E kòb manzè bezwen brase moun pou l voye kòb ban mwen desanm nan Ayiti baz. Moun nan ka gen pwoblèm menn. Pwoblèm, ki pwoblèm menn? Moun nan nan peyi etranje menn, pa gon fanm ki nan peyi etranje pa gen. Bon li chwazi ban m nimewo l. Bon aswè a li pa vin pa pale. Yo li ka ban w fo nimewo wi menn. Mwen ban m nimewo l tou menn. Ka son fo nimewo l bay baz. Sa w di a e reyèl. Gade menn, e pou w leve tout pakèt kòb sa ba li menn. Men kòb w ap travay isi menn. Mwen sispèk. E pa sa. Talè menn, ou pa ka fè kòmantè konsa, ou di moun nimewo a bay sa, yon gwo ba ou di a fò m fè tès menn talè. Ou pale twòp pase se aksyon k konte, an nou wè aksyon an. Si w mèt rele manzè w pap jwenn li la. Li ka ba w yon fo nimewo. Bon, moun nan pa menm gen telefòn nan men l menn. Kounye a si w rele l se mare l ou jwenn. Yo di m nimewo sa pa egziste menm. E byen, ou wè pwoblèm nan menn. Kote w ap travay isi menn? Oh monchè, m te gen yon voye menn. E a e kounye w wè sa menn. Ou leve la yo bay menn, yo menn. Kot nèg, ki kote w soti Ayiti? Menm te nesesite fanm nan tou menn. An, nesesite, se lajan pou fè w nan nesesite ki pou ba fanm nan menn. Men moun nan di m li gen pwoblèm, epi poutèt pwoblèm nan menn m pa renmen. Pwoblèm, ou ka jere moun nan yon bagay menm w ap konte se te biyè m w ap konte ba li menn. Kounya konbyen kòb ou ba misye la menm? Ou ba manzè? E pa sa menm. Li di m nenpòt 600 dola. M pa bezwen w nan lari menm pou m di w bonjou menn. Se ou m t ap veye la menn, m ale papa. M ba w respè a, men m ale menn. Men si m ap fè menn. An misye kèt mesye.